M ap rele w, m ap rele w, ou mèt tann mwen, m ap rele w. Tande. Ya. Jenny, Cassandre. Oh, Jenny. Oh. Antre pitit, kòman ou ye? Kòman w ye pitit? Oh, Jenny. Wi, pitit. Di mwen tou, Jenny. Oh, gade kòman kay li bèl, ava ni. Oh, pitit. Chita la, pitit. Oh, m chita, pitit, si bòzen. Pitit, m byen anvi tande w. M ap vini, pitit, m fèmen pòt la. Cassandre, pitit. Jenny. Sa w vle menm, madanm, kòman tout bagay ye? M pa konnen menm, pitit, m la tout jounen fèmen anndan kay gade televizyon, ou konnen m renmen nouvèl mwen, pitit. Pitit, pè a k al papa m pa la. L al nan jaden, ou konnen granmoun sa renmen jaden, pitit. M tou di ban m vin lakay ou. Pandan m ap vin la sou wout la bò lekòl la, pitit, m wè on ti gason, mwa! Zòrèy! Pa touye m, pitit, di m non. Poko ri, pitit. Kisa? Li t ap pale nan telefòn la menm li wè m. Li pèdi nan mwen. E wè li bo ti gason. Oh! E m renmen l, men m pa ka demontre. Di m, ah Jenny, w ap vin touye m la. Ou konnen mwen menm, konnen a pitit akoz de ou konnen m pè gason nan moman sa la. Ou pa ka pè gason pitit, si w wè l, fò w ta wè, fò w ta wè. Jenny fò w prezante m mesye sa. M ta renmen rekonèt li Jenny. M ap pase, m ap pase nan zòn kote m wè l ankò paske nou pa pale non, sèlman m fè yon ti jès, m gade l. Bon, m pa gen anyen m ap fè maten an la, e plis m pa gen kòb. M gen yon ti mawozo ki t ap anmède m sou telefòn mwen an la, ban m gade si m jwenn li. Pase depi yo wè fanm, yo wè fanm bèl, yo toujou renmen fanm, m pral gad si m jwenn li sou telefòn mwen an. Oh! Alo, cheri? Alo, cheri. E vre, ou t ap tann apèl la? M trè byen, ou konnen. E vre? Non, ou konnen. Afè maladi sa a, m pa soti, se sèl ou menm mwen gen espwa sou li. Mwen menm tou, mwen m ap panse a ou menm anpil tou, cheri. Yon ti kòb m bezwen wi pou m ka al fè makèt. Bebe, pa gen pwoblèm. Yon ti ji m pral bwè la, epi. Ah, ben cheri, pa gen pwoblèm non, bebe. Ah non, ma, bon bagay machè, bon bagay machè, ou konnen nou pa ka, ou pa ka gen pwoblèm sa bò kote m bebe, ou deja konnen bon ti pwoblèm sa pa ka gen, cheri, m ap tann ou. Ebyen pa gen pwoblèm bebe, m ap nan lokal. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen. M konnen w renmen m, m konn sa. Ok. Demen si Dye ve? Enben ok, pa gen pwoblèm. Shit! M bon sou mawozo a. Pou li la l konnen m renmen l la wi. Epi sou wè sa pase tchwè. Lajan m ap boule mawozo. Mwen m gen de pafwa m anvi al lakay ou belo m pa ka ale. Bon boo m vini la ou pa twò pli mal non bagay ou pa twò pli mal men wap byen dispo la nan yon ti nobèl bagay sa yo. Konnen Jenny konnen kòman bagay yo ye pitit. Li se pa de anvi m t anvi w non palan de sa. Ni mwen menm tou pitit m anvi w tou. Chaje. Di m non pitit ah ou pa menm fin touye m ak zen yo menm. Non map pote rès zen an vini map pote rès zen an vini pitit lèm fin pale avè ti nèg la sa tonbe map diw. E misye pa pale avèw lè w wèl la li pa pale avèw. Non li pèdi man mwen mwen lap gade mwen menm. Pwoblèm. Depi janl gadem non m gentan wèl gon je fikse sou mwen m gentan wèl gon ti gon lanmou pou mwen kanmenm kanmenm. Hey! M ta byen kontan sa wi pou ta gon mennaj. Men jan w pè papa w menm m pa kwè wap gen mennaj sa. Ah mwen map reziye. Rantre non moun nan, rantre non. Oh, bòs la. Sa kap di la menm sitwayen? Anfòm. Ah, nèg la menm, yon ti men m pral fè la, sa kap di la menm? Ah, ou konnen, m pase pe okay la. Ah, ou vin ak ti monnen an? M te di w m tap pase pe. Men li byen enpòtan wi men, petèt ke m gon ti dam madanm mwen rele m la, l bezwen ti monnen la, pè nou fin pale ansanm avèk manmzèl la. Ebyen m byen kontan menn. Ebyen wa salye madanm ou pou mwen, m pote kòb la pou m pa prete non bro. So, m oblije ap baw kòb la. Ou wè m ap peye w an ameriken. Respekte, respekte. Ebyen. Pa gen pwoblèm, bòs la, konbyen tan ke m te esplike w lòd kay la, ou konprann? Non, se te pou prensip kay la, m konn tout prensip kay la, m pa gen pwoblèm. M peye w, ya, n ap viv menm kote, respè youn pou lòt. M peye w kay la, pa gen pwoblèm, baz mwen. Pa gen pwoblèm non. Respè, e kilè w ap vin rantre la? M ap ba w kle a, menn. Oh, w ap pran. Non, lè m vini, m ap pote bagay yo vin. Ah, men pa gen pwoblèm, m ap la. Lè m vini, w ap ban m kle, w ap ban m tout bagay m ap sèvi a, epi bagay. Men pa gen pwoblèm. M pa rete non, m pa rete non. Ah, men ok, baz. Kòm mwen sale madanm mwen. Ok, ok, sitwayen. Oubyen mennaj, m pa konnen kèlkonk sa ye. Ah, men pa gen pwoblèm, bòs la. N a wè. Ya, n a wè. Tout bagay nan men w deja konnen. Ok. Ok, ok. Jenny! Louvri pou mwen pita mwen. Depi yon maten m ap travay. Eh, bonswa nègès. Bonswa papi, ban m pran pou papi. Jenny! Mèsi papi. E kòman w pase jounen an pita mwen? Non papi. Mete kolin nan la pou mwen. Jenny! Mèsi papi. M konn gen k ap pete fyèl an mwen wi Jenny. Ah papi mwen m pa fè anyen paske m pa gen anyen, pa gen anyen. Tomat vèt mesye. Non papi, ou pa ka fè kòlè. Non, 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 non. Wo, Jenny, mwen pa kite m ak grangou Jenny. Non papi se espwa m genyen pou te vin avè yon bagay sot nan jaden an, kèk ti bannann bagay sa yo. Yo vòlè bannann nan Jenny. Oh oh yo vòlè bannann nan papi. Wi Jenny, pran sak la pou mwen Jenny. Pran sak la pou mwen Jenny. E sa m pòte Jenny. Jenny, yo vòlè bannann nan Jenny. Oh oh. Oh kisa m pral fè la pou manje papi? M ta pral vin ak ti bannann nan, de ti joumou sa m pòte. Sou douvan moun pou vann li. Jenny, ou wè joumou sa? Lè te jou m vann ou m ba w vann on joumou Jenny, ou vann li pou 10 dola. Si w pa vann sila pou 50 goud tounen ak lajan mwen, tounen ak joumou mwen, tande Jenny. An men papi 50 goud 10 dola se menm menm pri a. Non, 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 a sa de 10 dola m pa konnen. Mwen 50 goud la m konnen. Granmoun sa depi w kòmanse granmoun yo varye. Menm pri a l ye papi. Mwen se 10 dola, 50 goud la mwen m konnen Jenny. Depi yo ba w 10 dola pou li vin avè l. Mwen nan kraze mwen vin avè Jenny. Jenny, men ti grenadya sa yo Jenny, w ap vann yo chak grenn Jenny. Non papi oh. An gwo m ap vann li, yo pa vann bagay sa yo pa grenn papi. Enben, mete la Jenny. Ban m mete la pou Jenny, pito w achte yon gwòg pou mwen dèyè m voye lakay m an Simeyon wi Jenny. Non, sa w pa, ki moun yo rele nan Simeyon an papi? Yon manbo, li pa manje anyen ki frèt menm. M konnen se kouvèti w ye papi kounye w nan manbo. Tomat vèt la m ap ranje pwoblèm an wen Jenny toujou kanpe pi gate mezanmi. Anben papi se mwen avè w k ap viv se pitit ou ye se mwen w gen si w ap fè yon bagay m ka di w li pa bon papi. Non Jenny, Jenny, Bondye lè w ap rele Bondye Jenny, Bondye konn rezoud tout pwoblèm Jenny men Jenny Bondye twò dousman Jenny m pral lakay m an Simeyon. Yon kalimen, yon flanbo pran nan manda moun nan k vòlò bannann nan Jenny. Jenny ou konnen m sèvi. Tansyon Jenny, pa fè m Non, non, pa fè tansyon papi. M konnen se konvèti w ye. M konnen se konvèti w ye papi. E vre wi. Bon mezanmi, si sè yo sèvant yo tande pou nan. Se vre Jenny, se vre sa w di a Jenny, se vre, se vre men Jenny. E, sa n ap fè la Jenny? Se vre sa w di a Jenny. Si mèy lakay man Simeyon, man Simeyon landjèz Jenny, la pou fè moun pou mwen Jenny. Mwen pa lo, mwen dwe konvèti ou ye, lage sa nan men Bondye antouleka. Se mwen k pitit ou, mwen k fanmi ou la, se mwen k pou ban w konsèy. Se vre Jenny, se vre. Jenny, m gon ti koze pou m te di w wi Jenny. Men di mwen non papi. Jenny, an m di w, ki laj ou kounye a Jenny? Mwen menm? M gen 19 an papi. Jenny, ou gen 19 an Jenny. M tande yo di gon ti bway k ap file w Jenny, yo di m se yon ti bway anba a la Jenny, èske se vre Jenny? E pa vre non papi, e pa vre epi m te gon kesyon pou m poze w, kòm m gen 19 an kounye a m bezwen poze w yon kesyon, bon m chita m pale avè w papi pou m konnen èske m poko ka fè renmen papi. Ok Jenny. M poko ka nan mennaj papi? Non Jenny, ou poko ka nan mennaj Jenny. E kilè m ap ka nan mennaj papi? Nan laj de 34 an yo. M ap fin granmoun wi mwen menm. Non Jenny, Jenny, se konsa ou wè m pe di dèfen madanm an mwen Jenny. Nan pa tande moun Jenny. Jenny se pou koute mwen Jenny. Nan 34 an pou fè mennaj. Je ti jan ti jennonm sa a mwen Jenny, jou m twouve l la Jenny gade, m ap rache l ak kout baton Jenny. Enben papi ou pa ka pa rache l ak kout baton si m renmen l papi. A 34 an Jenny. Depi w gen 34 an. Move son papi. Ah, ok, ok. Depi w gen 34 an, mwen te mwen, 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 mwen. I. Oh, sitwayen. Sa k ap fèt la? Chè, a konsa mwen menm nèg di mwen pale men. E maten la m ap espere w, m konnen w t ap vini. Wi, m te di w m t ap vini, m t ap vini. Enben, fè yon ti chita non. M voye montre w ba yo. E kòman manman ye menm? Sa l ap di menm? A, ou konnen, nou la, ap gade 100 fran. M vin ret nan kay la la menm la, m panse tout bagay oke men. Non, non, tout bagay nòmal, tout bagay nòmal. La, ban m montre w tout bagay yo, kòman, kòman. Ah, ebyen, ban m kle kay la, ban m kle chanm nan, epi ban m resi an, ou konprann? Wi, fò m rele avoka, men ban m montre w anndan, sa pa di anyen? Non, sa pa di anyen. Ebyen, oke, pa gen pwoblèm, vin non. Ok. Mwen rantre, mwen rantre. Sa se kabann nan. Ok. Men klòs rad yo, bay sa kote pou sèvi. Pou mete, m pral retire rad mwen yo la pou mete rad ou. Ok. Men tout bagay yo. E men ben nan. Ah, ok. Mèt vini, mèt vini, kay pou ou, mèt vini, mèt vini. Ah, ok. Pa gen pwoblèm non. Men ben nan pou sèvi. Konprann? Gen dlo, tout bagay. Tout bagay nòmal, tout bagay nòmal. Ah, ok. Tout bagay nòmal. Epi vin montre w pati kizin nan tou. Ajiskensi ya ke depi nan laj nan bwaye mennaj ak manman w m rive nou marye nou fò w sèl ou wi gentan fè y pou mwen. La sa, la sa ou konprann? Sa e mèt sèvi nan tout bagay sa yo a. Ah, ok. E men kizin nan. Sa e veso. Men frijidè mwen m gen anndan an la pou nou kapab sèvi. Ah, sa vle di mèt sèvi nan tout bagay. Nan tout, mèt sèvi nan tout bagay la nèt. Wi, las nan tout bagay. Nou pa gen pwoblèm, n ap sèvi kon fo, konnen m pa gen madanm, ou pa gen madanm. Ah, pa gen pwoblèm. Men frijidè a, bagay sa yo. Veso, tout bagay. Sa pou fè manje, bagay. Tout bagay sèvi. Men kle sa a. Sa se kle abitasyon an. Sa se kle pòt deyò a. Ebyen ok. Vin non, an m rele avoka m pale ansanm avèk li. Ban m fè yon apèl la pou m rele li. Kote bezwen rele avoka? W pa t bezwen rele avoka non. W ap pran, w ap pran resi a la. Kote ou ban m resi a menm? M kwè se te Ayisyen avèk Ayisyen nou ye. Nou pa bezwen rele nan avoka. Pa gen pwoblèm. Mwen sèlman ban m resi an epi m ap fè tout bagay nòmal menm. Ou konprann? Siyen ladan l epi ban m li menm. Ou konprann? Depi w siyen ladan l, mwen pote ban m li. Ou konprann? M kwè jodi a 30, e pa vre? Jodi a 30, e pa vre? Wi. E nan ki mwa nou ye la jodi a la menm? Mas. Ok, bon, men resi a, dat ou rantre, tout bagay la, e. Ok, pa gen pwoblèm. Lè ou konnen, kay pou ou. Ok, mèsi anpil. Non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ki jan non an kòmanse Gwo Loulou, m kwè? Mwen, m rele Gwo Loulou. Ah, ok. Pa gen pwoblèm, Gwo Loulou. Mèsi anpil. Pran kay pou ou, sèvi tout bagay an lòd. Ok. Mwen, m rele Gwo Loulou. Donk, ou parèt la, la dèyè, ou mande pou Gwo Loulou. Pa gen pwoblèm. Pa gen kras pwoblèm. Ya, mèsi anpil. Anben, pa gen pwoblèm. Ok. Anben, m ap poze, m ap lage m deyò a. Pa gen pwoblèm. Anben, ok. Se si m ansent, lè w gade w wè vant mwen ap moute, men si m mennen w moun pou bla papi, ou p ap mouri. M ka mouri si kontan w, Jenny. An de tout fason, m t achte yon chemiz pou ou papi, ban m al chèche anndan. E vre Jenny? Wi papi. Epi ki pou l achte chemiz pou papa l. Ou pa yon bèl chemiz papi, sa w wè? Epi i konnen chemiz papa l renmen. Mezanmi, mezanmi. Jenny. Ou renmen l papi? M renmen li bon pou m fouye patat. Non papi, non papi, chemiz pou al legliz. Chemiz pou al legliz wi papi. E vre? Wi. M ta pran y ale kay nan jaden an m te fouye patat. Non, m bay pou al legliz papi. Ben m ka mezire l pitan mwen. Ou ka mezire. Ou konnen m gen ti zanmi m yo deyò a bay sa yo se papi m ou papa m ye m pa ka kite l mache nenpòt jan. Ah, ok, ok, men mezire l pitan mwen. Mezire l papa. Wi pitan mwen. Bon, papi, kòman w mete tenis la nan pye w la? Konsa wi pitan mwen, li pa bon? Depi wè nou kòmanse granmoun konsa mwen sezi. Ou toujou nan konplèkse. E pa konplèkse non, e mwen k pou veye pou ou, se pou e papa m ou ye, se sèl mwen ou genyen. Wi pitan mwen. Linsky Production. Yeah, yeah. Andy. Gen la big man. On fwa l ye. M pa konn wè w nan zòn nan non menn, sa k pase? Non m pa nèg zòn nan menn. Se yon kay m vin lwe nan zòn nan men m rete nan zòn nan dèyè a la. Èske e nèg zòn nan m ye mesye? Wi nèg zòn nan. Kameramann avanse pi pre. Nèg zòn nan ye? Men mesye, m nouvo nan zòn nan mesye. Pa gen travay, pa gen anyen. M bezwen nèg pou m fè kòl ansanm avè l pou m fè m jwenn bras nan zòn nan bagay sa yo. Ann sa pap deranje nou. Alezi kòl an palan de kisa? M alèz avè nou epi nou fè kèk ti travay pou mwen bagay sa yo. Pa gen travay non menn. Pa gen travay baz. Pase nou menm la nou bezwen travay nou pa ka yo, nou pa ka sot yon lòt kote menn pou di w ap vin chèche travay nan blòk nou menn. Nou pa rekonèt ou baz. Ba yo pa izi isi a non atò. E pa pa rekonèt la mesye, Ayisyen avèk Ayisyen nou ye. Nou pa nan peyi nou, tout nèg se bwas yo ye, bwas bagay yo ye. Èske nou menm nou pa travay? Nou travay, gen travay pou nèg zòn nan, men nou pa travay pou nèg lòt kote isi a. E vre. Nou bezwen konn anpe de ou menm. Non, mwen, m se nèg Leyogàn. Mwen nan zòn nan. Leyogàn? Kote yo renmen plante bannann, bagay, fè moun tounen. Kote gen anpil malfektè yo. Kote gen anpil malfektè menn. Yo, genlè e nan pami yo soti menn. Kòm yo pa konn gade moun sou aparans. Mesye. Nan zòn Anèl la misye soti wi. Misye bezwen vin rale sou nou la menn. Ok, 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 kanpe, kanpe, kanpe. M di nou mesye, m nèg zòn nan, m pa nèg zòn nan, m nouvo nan zòn nan, m bezwen yon nèg pou m alèz ansanm avè l pou fè m jwenn ti travay bagay sa yo. Si nou kapab, nou kapab, si nou pa kapab, nou pa kapab. That's it. Nou pa, nèg pa alèz ak nèg isi a. Si w te yon fanm nou te ka alèz ak ou, bon, nou pa ka alèz ak nèg. Ay, di, pi devan ou pa vle rale zòrèy an nou. Kounye a w ap fè blag, ok. Bon, ok, mesye m ale. Kòm nou pa, nou pa. Nou te dwe ale deja, men nou te dwe lage pye w, yo m pa pran respè. Konnen w a deyò, men. Yo! Yo! Shit! Bon m di w bagay menn. M konn se rale w ap rale sou mwen la, pase mwen m gen bagay wi baz.